Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, se zanmi nou Yolande ki tounen pou yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pral reponn avèk kèk kesyon nou poze mwen e de peryòd ou, kwasans ou. Alò, kesyon yo anpil. M ap di nou sa sensèman, m p ap kapab reponn tout. Men, mwen pwomèt nou, m ap reponn nou nan yon lòt videyo. Si w ta wè w pa jwenn repons kesyon w lan nan videyo sa, tann lòt videyo k ap vini yo, paske anpil, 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 anpil kesyon, kòman pou kontwole règ ou, kontwole sik ou, kesyon yo anpil. So, ann ale nan videyo a, men byen avan, m ap mande nou abòne a chanèl la si toutfwa ke ou poko fè sa. Si w pa konnen kòman pou fè sa, ale bò kote non chanèl la, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner, klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou opsyon tout, pou ka jwenn tout videyo k ap poste yo. Pa bliye, mwen se Yolande, mwen la pou m pataje kèk konsèy ansanm avèk nou. Kidonk, pataje videyo sa lè w fin gade l, se sèl fason ou kapab ede m e ankouraje m anplis nan travay m ap fè a. M ap prale pou nou. Eskize m. Byen rapid, premye kesyon an ki se, bonswa, mwen se yon nouvo abòne, mwen bezwen konnen si m gen peryòd mwen le premye, li fini le 5, kilè w ap ovile silvouplè? Lè fini ankò, mwen te gen peryòd mwen le premye, li fini le 5, aprè sa, nan menm lan ankò, peryòd mwen vini, li vini pou le 26. Mwen bezwen konnen kilè m ap ovile silvouplè. Lè fini tou, èske se yon pwoblèm mwen genyen paske li vini 2 fwa nan yon mwa? Kilè m ap ovile paske mwen bezwen konnen. Bon, pou m reponn avèk kesyon w lan, ma chérie, premyèman, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm, epi ou genyen yon sik, ou gen sik 28 jou, kidonk li nòmal. Ou pa gen okenn, okenn, okenn pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou di ke se kèk bagay ou genyen. Ou jis genyen yon sik nòmal, ou genyen règ ou regilye, li nòmal. Ok? E dezyèm moun nan di m, bonswa, mwen genyen le 8, kilè m ap ovile silvouplè? So, si w genyen 8, e m ap di nou sa. Gen yon bagay nou pa konprann. Mwen menm tou m te gen pwoblèm sa. Si w pa ka kontwole règ ou, m ap ba w yon ti teknik. Si w pa ka kontwole dat ovilasyon an, teknik sa m ap ba ou a li trè fasil. Anfèt, jou l vini an, make l yon kote. Epi, tann lòt mwa ki lè l ap vini ankò. Kounye a la, ou tounen nan mwa ki te pase a, ou pran jou l te vini an epi ou kontwole l, epi pou w vin konnen sa est égal avèk konbyen jou. E se sa tou ki pral ede w kontwole l pli fasil. E m ap prale ansanm avèk lòt kesyon ki di ke, bonswa ma fille, mwen se yon nouvèl abòne. Merci et bienvenue. E gen yon moun ki di m konsa, tanto li 28, tanto li 26, tanto li 22, kijan w ka ede m silvouplè? Li nòmal pou l vini konsa paske li sipoze vini yon jou avan e yon jou aprè. Li nòmal, ou pa gen anyen, li jis, pafwa, ou konnen pafwa règ ou regilye pou ou menm, lè w wè l vini konsa ou panse se yon pwoblèm ou gen, se menm kesyon sa moun sa sot poze m nan, ou pa gen anyen, li sipoze vini jan w wè l vini an, yon jou avan oubyen yon jou aprè, li pa sipoze vini an reta. Si w wè l ta vini, egzanp, li ta sipoze vini jodi a, epi ou wè l pa vini, demen maten lè w leve, ou sipoze leve avè l sou ou. E si w pa wè l, nan jounen an l sipoze vini. Si w wè jounen an fini, li pa vini, apre demen parèt, li pa vini, apre demen ankò parèt, li pa vini, konnen w gen yon pwoblèm. Men kwasans yon fi vini yon jou avan e yon jou aprè. Se nòmal. Ok. E, bon, mwen moun sa. Kòman mwen ka kontwole sik? Kòman mwen ka kontwole sik mwen? Mwen di nou sa deja, mezanmi, moun nou pa konprann. Pou kontwole li, Se yon bagay nòmal li ye. Byen petèt sa, mwen menm tou, m te gen pwoblèm nan m pa t ka kontwole l. Se jis m te vin mete tèt mwen plase sou zepòl mwen byen, epi m te jwenn yon pwofesè biyoloji ki te ban m bakòp sa a tou. Li te ban m kèk ti esplikasyon, epi sa te vin ede m konnen ki sik mwen genyen. M pa t janm konnen ki sik mwen genyen. Ebyen, pou kontwole l, m ba w teknik la. Kontwole jou l vini an. Epi tann lòt mwa, w al wè sou konbyen jou l vini, epi w vin kontwole, epi w ap wè si se sik 28 jou w genyen. Ok? E, bon, mwen moun sa di m, mwen se yon nouvèl abòne, mèsi, byenveni. Mezanmi, ann kontinye pataje, ann kontinye envite moun. Sa fè m plezi lè m wè nouvèl abòne sa yo ap ekri konsa. E pa bliye di m ki kote w ap gade m, e si se pou la premyè fwa mwen di w byenveni ou lakay ou, kontinye poze m kesyon. Si w ap gade m Repiblik Dominikèn, e kèlkeswa peyi w ap gade m nan, mete l nan kòmantè a pou mwen, pou m kapab konnen. Ok? E, bon, mwen moun sa di m, mwen te gen règ mwen le 10, mwen vin gen le 9. Kilè mwen ka al fè bagay pou m ansent, silvouplè? Sou li se ou gen yon sik nòmal, règ ou regilye e li posib si tout fwa ke w ale nan relasyon seksyèl sou 14 jou, depi w pa gen lòt pwoblèm, ou sipoze ansent paske ou gen yon sik 28 jou. Mwen prale la, moun sa a di m konsa, m ap toujou ede w pataje videyo sa a. Mwen renmen w anpil pou travay sa w ap fè a. Li enpòtan pou fi e ni gason tou. Ke Bondye beni w nan travay la w ap fè a. Mèsi anpil pou konsèy yo. Yon kesyon, èske si yon gason rive nan sèks ak yon fi nan aprè midi, osinon fi a gen kwasans li demen èske li kapab soti ansent? Premyèman m ap di w mèsi paske ou ede m pataje e mèsi paske w ap kontinye ede m pataje. M ap reponn ou non. Depi w ale nan relasyon seksyèl nan sware epi kwasans ou vini nan demen maten, ou p ap ansent paske imedyatman kwasans ou vini, li espèm nan tou desann. Li pa, espèm nan pa rete. Men si w te ale yon jou avan kwasans, si fi a t ale yon jou avan kwasans li, li t ap ansent. Piske li ale nan sware, demen maten li gen kwasans li, li p ap ansent paske jèm nan, spèm nan li pa rete. Mèsi. E gen yon moun ki di m bonswa. Bonswa, sa mwen pa ka kontwole, mwen se vrèman mwen pa ka kontwole pwoblèm sa. M pa ka kontwole tout moun nèt, pifò kesyon yo se yon sèl bagay moun yo pa ka kontwole dat ovilasyon yo. Kidonk, ti teknik sa mwen ba ou a, itilize l epi w a ban m repons. Ok? E bon wi. Moun sa a di m li bezwen ansent. Al nan relasyon seksyèl ak mari w. Ok? Gen moun sa a di m ke mwen pa gen règ mwen chak mwa non kòkòt kijan ou ka ede m kontwole l silvouplè. So, si w pa gen règ ou chak mwa, byen petèt ou gen dwa anemi, manje fri, e si se pa anemi ki koz sa, e ki koz ou pa gen règ ou chak mwa, tcheke doktè Mafi. Bon mwen, moun sa a di m, e moun sa a di m, mwen fè tout sa w di yo, m ap tann rezilta m. Ok. Bon mwen, moun sa a di m, si m gen règ, si ou gen règ ou nan 30 jou, sou konbyen jou ou ka ansent? Si w gen règ ou 30 jou, bon, nan sans kesyon an byen mwen, si w gen règ ou 30 jou, sou konbyen jou ou ka ansent? Anfèt, La ou gen yon règ nòmal, ok, ou gen yon règ, règ ou regilye. Pafwa la, nou tout nèt la, mwen wè nou tout nèt ki poze m kesyon la, nou gen règ nou regilye, epi n ap bay tèt nou yon pakèt pwoblèm. Ok, yon fi ki gen kwasans li chak 17 nan mwa, kilè pou l al fè bagay? Si w gen règ ou 17 nan yon mwa, Mezanmi, fòk nou met tèt nou pou nou konprann kèk bagay nan règ la. Se pa lè règ ou fini an pou kontwole l, se lè l vini an. Kounye a, si w gen règ ou pou 17 nan yon mwa, kounye a, w ap, si se 4 jou li dire sou ou, nan lòt mwa, w ap kapab konnen ki sik ou genyen, si w pa kontwole l byen, si w pa ka kontwole l byen, se lòt mwa ki pral ba w ki sik ou genyen si w itilize teknik sa a mwen ba ou a. Moun sa di, silvouplè si m gen règ mwen aprè 2 jou m al fè bagay mwen ka ansent silvouplè? E pafwa lè règ ou vini sou ou, ou wè li fini, li fini deyò, men li pa fini anndan w. Sa ka koz w al fè, w al nan relasyon seksyèl, ou tou ansent paske jèm nan pa koule, li tou sèch ansanm avèk kwasans ou. Kidonk, li posib pou ansent. Wi, bon mwen, règ mwen pa iregilye, mwen pa ka kontwole l byen, kòman ou ka ede m silvouplè? Bon. Si l pa, si li, si li, si l iregilye, ou ka fè bagay sa ka koz ou pa ansent wi. Lè l regilye a, li se yon pwoblèm e li bon tou pou moun ki gen lisans yo, ok. Lè l regilye, li bon pou moun ki gen lisans, lè m pale pou moun ki gen lisans, pou moun ki marye, ki lib. Men lè li iregilye, si w nan ti vòlè, li pi bon pou ou paske ou gen dwa pa ansent. Men si règ ou iregilye, ou kapab manje fwi pou rann li nòmal. Bon mwen, bonswa ma chérie. Si m gen règ mwen le 3, li fini 4, li fè 4, 5, 7. Kilè mwen ka al fè sèks pou m tonbe ansent? M ap tann repons ou touswit bebe m. Jou li vini an pou w kòmanse kontwole. Si w al fè sèks, si se sik 28 jou ou gen, w al fè sèks sou 14 jou, w ap ansent. Dakò ma chérie. Ede m silvouplè, mwen te gen règ mwen 30, li fini premye. M te gen règ mwen 30, li fini premye. Nan ki dat mwen ka al nan relasyon pou m tonbe ansent? So, si w gen règ ou 30, anfèt règ ou fè 3 jou, e m ap di w sa, si se sik 28 jou, gen moun kapab al nan relasyon seksyèl sou 14 jou. Men pou w gen sik 28 jou a, si w pa ka kontwole ki sik ou gen, m ap tou di w sa ankò. Kontwole jou l te vini 30 lan, 30 lan epi tann nan mwa ki lè w a pral genyen li, epi pou w kapab konnen ki sik ou gen egzak, si toutfwa ke ou gen pwoblèm pou kontwole sik la. Mwen se yon nouvèl abòne. Merci mon ami et bienvenue. Dezòd sa fè m ri. E li di m ke, moun sa di m sali boo, mwen te konn wè ti glè a, men mwen pa wè l ankò. Èske w ka ede m ki pwoblèm ki koz sa? Pafwa lè w wè glè ap soti nan vajen w, li pa yon pwoblèm, se netwaye bouboun ou ap netwaye pou kont kò l. Men li vini, li se pa yon bagay ki vini tankou chak jou. Se jis yon bagay natirèl, se pa yon pwoblèm li ye, e ou pa bezwen al fè okenn remèd pou l vini, imedyatman bouboun ou ap netwaye, w ap wè l. Se sa k fè yo di lè fi ap, lè w ap fè, lè w ap lave bouboun ou, ou pa sipoze fouye dwèt ou, paske bouboun nan netwaye pou kò l. Ok? Bon mwen moun sa di mwen fenk sot mwen fenk abòne mwen sot wè règ mwen 20 sa li fè 21 22 23 jou jodi a li fini nèt kilè mwen ka al nan relasyon pou m ansent m ap redi nou sa ankò kontwole premye jou a epi kontwole kon rive sou 14 jou a al nan relasyon al eseye ou sipoze ansent si w pa gen pwoblèm. Ok bon mwen eske yon fi ka tonbe ansent si fi an al fè bagay si fi a al fè bagay 2 jou avan règ li se sa m te di talè a wi lap ansent. Règ mwen te vini nan mwa 14 li vini pou 16 kilè Kilè mwen ka tonbe ansent? Règ ou nòmal, règ ou regilye, kidonk ou gen yon sik 28 jou, al rete sou 14 jou wap ansent. Mwen bezwen yon bebe, m pa Bondye. Ale se a mari w mon ami. Si pa egzanp mwen te gen règ mwen le 23, map fè bagay le 4, èske map ansent? Ban m wè. Lè l vini an pou kontwole. Kidonk, si w gen règ ou 23, 23, 23, 23, bon, m pa kwè ou ko gen 14 jou non, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wi, ou gen 14 jou. Wi, ou kapab ansent. Reponn mwen jodi a, moun sa di m pou m reponn li jodi a, se kòmsi yon kesyon ijans. Reponn mwen jodi a, mwen gen règ mwen fini, di m kilè pou m al nan relasyon pou m ansent. Men ou pa di m kilè w genyen l. Jou li vini an pou kontwole. Si se sik 28 jou ou genyen, ou ka al nan relasyon seksyèl sou 14 jou, w ap ansent si w pa gen okenn lòt pwoblèm malgre w pa di m kilè w te genyen l. Bon, moun sa di m, ti bebe mwen fenk abòne. Kòman w ka ede m ma chouchou? Moun sa ap chouchoute m anpil. Paske règ mwen pa gen yon dat fiks. Li apèn vini. Kilè m ka al fè bagay pou m ka ansent? E ankò, lè m ovile, kijan m ap fè konnen? Tanpri, voye nimewo w ban m pou nou ka pale an prive. Premyèman, m ap di w sorry ma chérie, mwen p ap ka ba w nimewo m la, men m ap ankouraje w, si w bezwen m, ekri m sou Facebook, se la n ap kapab kominike. E m ap di w byenveni paske ou apèn abòne ansanm avèk nou. E answit, m ap di w ke si règ ou pa gen yon dat fiks, la m p ap kouri di w li se yon pwoblèm, epi byen petèt ou gen dwa anemi, pafwa anemi konn koz sa, men si w pa anemi, ekri m an prive jan m di w la sou Facebook, n ap kapab pale plis. M ap tou di sa tou, tout moun ki bezwen m, m p ap kapab ba nou nimewo telefòn mwen la. Ekri m sou Facebook, m ap kapab pale avèk nou. Salut bby, mwen fenk abòne, èske m pa gen, èske m ka gen WhatsApp ou? Salut mon ami, bienvenue, désolé ma chérie, se sa m te sot di la, ekri m sou Facebook. Hola, yon kesyon silvouplè, yon fi ki gen règ li le 3 nan mwa sa, apati de kilè li ovile? M ap di w sa ankò. Si w gen règ ou nan 3, alò kesyon sa a se te mwa jen. Si w gen règ ou le 3, le 3, ou kontwole jou l vini an. M ap redi nou menm bagay la, si w pa ka kontwole dat, dat, dat ovilasyon an, se pou, se sik la ki pral fè w konnen ki dat w ap ovile. Si w pa konn ki sik ou gen, ou p ap ka konnen dat la egzakteman. Kidonk, li enpòtan pou w kontwole bagay yo byen. Viv, mwen pral fè anpil pitit wi. Si m gen règ mwen chak 13 nan mwa. Si m gen, m pa konprann kesyon sa. Si m gen règ mwen chak 13 nan mwa. Kisa w bezwen di egzak? Kilè w pral fè bagay pou ansent oubyen? M pa konprann. Aprè konbyen jou yon fanm ka ansent? Aprè règ ou, aprè konbyen jou ou ka ansent aprè règ ou? Bon, li posib pou ansent aprè règ ou sou 3 jou, li posib sou 14 jou, li posib sou 9 jou, li posib sou 7 jou. Sa pral depan de lè règ la te vini an. Ban m wè. Gen moun ki di m yon fi mèt pa gen peryòd li, li kapab ansent, èske se vre? M ap di w wi, si moun nan fòme anndan, li kapab, men si moun nan pa janm wè règ li, menm menm règ moun nan pa janm vini, li sipoze al wè doktè. Moun sa di m pwoblèm m genyen, m pa gen san chak mwa. So, sa se yon pwoblèm, ou sipoze wè doktè. Bon, mwen, ou ka fè m jwenn nimewo w, mwen reponn kesyon sa deja. Mèsi pou videyo a kòkòt. M ap di w, m ap di w si sa mache pou mwen, ok, paske m apèn tonbe sou li jodi a, règ mwen gen règ mwen. Pa gen pwoblèm ma chérie. Nouvèl abòne bby, merci mon ami. Bon, mwen se lèl vini an mwen wèl, lèl ale a m pa wèl, m pa ka kontwole, m pa janm konnen kijan pou m kontwole l. Lèl vini an ou wèl, lèl ale a ou pa wèl. Ebyen si w wè, lèl ale a ou pa t ap wèl non, se lèl vini an ou t ap toujou wèl. Lèl ale, l ale nèt. Dènye fwa la, dènye lè w ap wèl la, tankou si se, si règ ou dire 3 jou sou ou oubyen 4 jou oubyen 5 jou sou ou, w ap wè nan katriyèm jou a, w ap wè li dekrase. Epi nan senkyèm jou a, ou p ap wè l. E si se 4 jou l dire, w ap wè nan twazyèm jou a, li dekrase. Men l pa anpil, yon ti bay, yon ti kras tou piti, epi ou p ap wè l ankò. Ok? Ban m wè. Bonswa, mwen se yon nouvèl abòne. Si m te gen règ mwen le 13, li fini 16. Mwen al nan relasyon 25, 26. Mwen al nan relasyon 25, 26 mwen ovile. Èske mwen ka tonbe ansent? Mwen te reponn kesyon sa deja. W ap kapab. ansent paske imedyatman règ ou fini deyò, anndan l ap sèch, imedyatman w al nan relasyon seksyèl, li posib pou spèm nan tou rete. E m ap tou di w tou byenveni, mèsi. Ann kontinye abòne, ann kontinye envite moun vin pataje videyo yo, ok. Moun sa di, mwen pa janm ovile non cheri, sa k fè sa, ou ovile, ou gen dwa pa konnen, ou pa ka kontwole l, e si sa pa ta janm fèt, al wè doktè. Gen yon moun ki di m gen kontwòl jou, m pa konprann kesyon sa, gen kontwòl jou. Yon kesyon, si mwen te gen règ mwen 4, kilè mwen ka ansent? Mesye, moun yo, m pa janm wè yon moun ki poze m kesyon la, yo pa bezwen ansent, tout moun nèt ansent, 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 wi. Ebyen, n ap ban m anpil marenn. Bon, mwen se yon nouvèl abòne, mwen gen peryòd mwen 27, kilè m ka tonbe ansent, silvouplè? Tout moun nèt an sèl, yon sèl kesyon. M ap reponn dènye kesyon sa a, mwen p ap ka reponn ankò, m ap reponn rès yo nan yon lòt videyo. Kidonk, kontwole jou règ ou te vini an, e si w pa ka kontwole pou konnen konbyen sik ou genyen, m ap redi w sa ankò, jou règ te vini nan mwa sa a, egzanp, si règ ou vini pou premye mwa sa a, kounye a la ou menm ou pa ka kontwole l, ou pa janm ka konn ki sik ou genyen, make premye. Epi nan lòt mwa, w al gade pou wè ki jou l ap vini. E m ap tou di w sa, si w wè règ ou vini pou premye, lè w gade 20, 26 oubyen 25, 20, 25 ou rerè règ ou ankò, ou pa gen anyen, ou pa gen enfeksyon, ou pa gen lòt maladi, ou pa fè okenn maladi, se jis ou gen yon règ nòmal, ou gen règ ou regilye, ou nòmal, pitit ou an sante, ou pa gen anyen, pa bay tèt ou pwoblèm. E si w pa ta wè l vini nan mwa sa, m ap tou di w tou, tcheke doktè, paske ou sipoze wè l vini. Men si w wè l pa vini tou, e ou kapab fè yon ti tann paske gen moun ki gen règ regilye e iregilye. Si l vini nan mwa sa, wi, li sipoze vini paske ou gen yon règ regilye e li se yon sik 28 jou. Si w ta bezwen ansent, w ap ansent, si w al nan relasyon seksyèl sou 14 jou, w ap ansent. E si w pa wè l vini, ou gen yon règ iregilye. Pran kèk ti remèd vitamin, manje kèk ti fwi, peze plis sou fwi yo olye w ap manje boul diri, pran plis fwi pou règ ou kapab nòmal. Se te zanmi nou Yolande, m ap reponn rès kesyon yo nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, ann toujou kontinye pataje, envite moun vin abòne ansanm avèk nou, rete konekte avèk mwen pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou.